Alo cheri, sa k ap fèt la? Ah, tout bagay anfòm wi man. Kòman sa? M pa pale avè w ankenn jan diferan so m pa gen anyen non. Ya m pa gen anyen non. Ou santi m gen yon bagay? Bon ou vle m esplike w? Ben ok pa gen pwoblèm. Monchè m sot fè yon move san la menn. Lè m di w sa menn bagay la fè m mal, misye pa dwe fè m bagay konsa. M depanse 300 dola menn kòmsi pou m bay nèg la pou l achte yon sandal Jordan pou mwen menn. Yon wouj mande misye se yon nwa l ban mwen cheri, ou wè sa m di w lan? Se yon sandal nwa misye ban mwen wi. Lè m di w sa menn bagay la fè m mal menn, m pa kontan l. M pa kontan l menm menm. Ey yo! Ret la, ret la pa fèm manti nan nan telefòn. Sa, sa, sa w genyen? Ya cheri. A pa m rele w fè kòmsi w pa tande menm. Sa w genyen la menm? Sa w genyen la? Kòb mwen pou ban mwen. Wi cheri, m la, m sou liy nan wi. M ap peye w monchè, m pa gen kòb monchè. Poze w monchè. Kòb mwen m bezwen. M nan telefòn menn, m ap pale. Anben pale rapid. Ya cheri, cheri. Ou poko fin pale toujou? Se, se pa yon pwoblèm wi. Bon. Bay afè nou, kòman w fè antre la menm? Ya cheri, vwazen an ki nan kot avèk yon lòt moun la. Ki bagay vwazen sa? W ap ban m kòb mwen. Pa okipe cheri. Vòlè l ye, vòlè. Misye ranse wi menn. Ranse? Ou pa konn ranse. Kòb mwen pral ban mwen. Jodi a m pap deplase la. M sèmante la. Ya cheri, jan ke m di w la, vwazen an nan kot avèk yon moun la. Vwazen an. Vwazen, ban m sa. Ou fout soumoun. Bon, avèk vwazen w lan. Bare vòlè!